Fwi sa a n ap gade la a, li rele anana. Wi, se anana. Fwi sa sitèlman bon, ou ta sipoze manje l chak maten. Men, menm jan li bon an, se konsa li danje tou. Kòman l danje? Depi w ansent, ou pa ka manje l, pa pwoche kote l. Se menm jan tou, depi w poko fòme, ou pa ka manje l. Se menm jan tou, ou avèk règ ou, ou pa ka manje l. Paske si w al manje l, gade, li p ap bon pou ou. Wi, se yon fwi, menm jan li bon, se menm jan tou li danje tou. Ok, la mes amours, nou pral kale, nou kapab wè fwi a, li vrèman mi, li prèske pouri. Ok, kounya la, nou prale lave li pou nou kapab kale l, nou pral montre w kòman ke nou kale l. Se yon fwi ki vrèman difisil pou kale. Ok, si w pa konn sa li, ou gen dwa, lè w ap kale l, ou kapab manje li ak tout po, si w pa konn sa ou ye. Ok. Ok, la mes amours, nou kapab wè mwen koupe l. Pou m kale l, m pa sipoze kite tèt la ladan l, ki se kè a. Kounya la, m ale m koupe li, epi kounya la, m pral kòmanse kale li. La mes amours, mwen fin retire gwo po yo. Sa vle di mwen poko fin kale l non. Sa vle di mwen retire gwo po yo, nou kapab wè. Epi lè m fin retire gwo po sa yo, m sipoze retire ti tak sa yo. Ok, sipoze retire yo, ou pa ka manje l ansanm avèk li. Si w al manje l ansanm avèk li, l ap ba w gwo pwoblèm. Ok, anana sitèlman mi, li ta pral pouri. Avan pou manje anana, ou sipoze kite li byen, byen, byen mi. Ok. Et voilà mes amours, men anana. Nou kapab wè la, m pran tan m, m pran san m pou m retire tout ti kras. Paske ou pa sipoze manje l avèk kras ki te, kras nwa ki te ladan yo. Ou sipoze byen netwaye. Bagay sa, fwi sa, depi w prese ou pa ka kale l, ou pa ka manje l. Paske fòk ou pran yon tan pou byen kale l, pou retire tout ti pati ki ladan l. Ok, si ou genyen règ ou pa manje l. Ok, an nou pran yon ti tan pou nou kapab salye tout abòne m yo ki toujou pran tan, ki gade videyo m yo, ki toujou pataje, ki toujou kite de kòmantè. Nou di w mèsi pou sa. E n ap salye chak grenn abòne, kèlkeswa nan kote w ye a, nou voye salye w. Ok, si w fèk tonbe sou chanèl sa, nou di w byenvni. Ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo, ou kapab jwenn li an premye. Se pa lè tout moun fin gade l pou gade l. Ok, nou di w mèsi davans. Ok, pran swen tèt nou mes amours. Bisous, à une prochaine vidéo. Bye bye.